Bonjou, bonswa la fami. Bagay yo rèd nan peyi Dayiti. Akote de fenomèn kidnaping nan li menm ki ap vale tèren, il y a la akote, m ta kapab di lagè. Lagè ki senstal nan plizyè rejyon nan peyi a. An dat di premye avril 2021, moun k ap viv nan Bèlè e kèlke zòn avwazinant ta pral viv yon joune de kochma. Une soirée dramatique pourquoi pas. Kout bal t ap pati agoch adwat. Anpil moun ap kouri tankou chen fou yo pa konn ki kote pou yo te met tèt yo. Kisa li ye atò? 2 nèg ame ki ap afwonte e mete zòn nan nan sitiyasyon sila a. Depi kèlke tan, kout zam tanzantan ap marye nan zòn sila a. Te gen yon ti epòk, moun yo te kòmanse ap reviv paske menm lè enmi yo te a distans, men pa t gen tire. Te gen yon ti lapè tou piti, menm si cessez-le-feu a pa t siyen legalman sur un bout de papier, men les gens petèt anime par yon ti espri du bien te deside di tèt yo, n ap sispann tire pou ke moun yo kapab mennen aktivite yo. Menm si kèlke pa te kapab gen yon moun ki a lorijin de cessez-le-feu sila. Men ekoute, batay la reprann pour la plus belle. Ban m di nou byen, èske n sonje dènye batay ki te genyen lè n te wè fanm, jenn timoun, jenn ti manman pitit t ap kouri avèk timoun yo anba bra yo, yo pa t konnen ki kote pou yo fè. Anpil nan yo kouri, y al pran refij nan Channmas. Anpil ap kouri pou al sou plas Dèlma 2. Ebyen se yon sitiyasyon konsa moun yo viv nan zòn Bèlè a. Depi lontan, yon batay, 2 gwoup ame, batay la pa janm sispann. Menm lè bal pa tire, chak nèg rete nan espas pa yo, y ap goumen, youn pa pase nan tèritwa lòt. Omwen 7 mò, 2 blese, 2 mezon ensandye. Le plus intelligent, Jimmy Cherizier, il est monté au créneau pour dénoncer l'attitude du groupe rival. Nou pral genyen pou n fè w tande eksklizivite sa a oubyen l'intégralité de cette interview réalisée avec Jimmy Cherizier ki li menm retire responsabilite a sou do l, c'est-à-dire il se dédiabolise e mete chaj la sou do ekip ki anfas la. Nou konnen depi lontan e gen batay ant Ba Bèlè, Wo Bèlè, Baz Krache Dife, Nèg Maya, Nèg Dèlma 2, yon sitiyasyon ki toujou pwovoke yon veritab panik dan la zòn. Jiska prezan n ta kapab di sitiyasyon an, bagay la pa chanje. O nivo de lè w pran zòn bò katedral, te toujou konn gen aktivite men ojodwi ryen. Yon veritab va. Dènyeman, chèf polis la te al eseye wè kòman l ta kapab debarase sitiyasyon an, men se te pour une courte durée. Bal ap pete, moun ap pran bal, e poukisa moun yo ap pran bal? Tèt chaje. Le 30 mars, on nous a dit que c'était la fête de Barbecue. Barbecue li menm, li konfime sa. Anpil bal ap tire. Nèg yo ap voye bal, youn ap voye bal sou lòt. Men Barbecue di, se nèg yo k vin atake. Le 31 mars, l'équipe rivale attaque. C'est une manière de se défendre. Pour dire que, ben, à force d'attaquer trop, ebyen, nou oblije replike. Ebyen, fò n di ke gen yon jenn ti demwazèl, yon zanmi m voye foto a ban mwen, epi aprè on y voit la vidéo, kote ke se yon videyo ki dire anviwon 9 segond. Paske moun ki t ap filme a yo pa t aksepte pou l filme. Demwazèl sa a pèdi lavi l, e daprè sa moun yo di, se t ap pandan gè la. Men l rete pou nou konfime. Yon bèl timoun ki pèdi lavi l. E ban m di nou yon bagay, menm lè bal ap tire konsa nou panse ke la a, li pa toujou evidan pou ke bagay yo kontinye konsa nan peyi Dayiti. Batay Bèlè fas ak je 9, yon batay a distans antre je pèp e je 9, sa bay anpil pwoblèm. Bèlè tonbe nèt, zòn yo pa gen rekonfò ankò. Lè w ap gade, pèsòn moun pa kab pase nan zòn lòt moun. Bon kounye la nèg yo anvayi bèlè la. Nèg yo anvayi nou la. Wi. Nèg yo anvayi bèlè tout moun nèt, tout timoun. Timoun ap pran gaz, granmoun ap kouri. Sa ye, li pran bal oubyen sa l pase? Blese, blese. Oh, pye l kase, chyet, men gade pye manzè kase, mesye. Oh, Bondye, papa. Gade pye manzè kase, mesye. Se ou. Nèg yo anvayi zòn nan nan moman wi. Kisa peyi a tounen jounen jodi a? M ta renmen mande kisa peyi a tounen? Pandan batay sa a li menm ap fèt sou Bèlè, gen anpil nèg ki nan sendika lapolis lan ki anba kòd, genyen ki jwenn pèsekisyon. Dènye bagay an dat, nou pral gen pou n fè yon emisyon sou li. Yo pote boure lakay Jean Elder Lundi, yo pa jwenn li, ebyen yo pran machin epi yo daprè sa li di, yo pran yon seri de bagay. Bon brèf, dosye sa n ap gen pou n tounen sou li, men sa ki enpòtan se le dosye de Bèlè. Ban m di nou byen mesye nèg k ap batay yo. Èske nou pa di tèt nou, moun sa yo ki sou Bèlè, moun sa yo ki nan Maya, moun sa yo ki nan Dèlma 2, moun sa yo ki nan Dèlma 6, moun sa yo ki nan rue Sen Maten, nou pa janm poze tèt nou kesyon yon jou pou n di si moun sa yo te gen mwayen, yo t ap kite zòn nan? Nou pa janm di tèt nou sa. Men lefètke yo pa ka kite zòn nan, paske se sèl espas vivab sa ke yo genyen, Nou oblije pou konfli denterè pa nou pilonnen yo. Donk a chak fwa n ap batay, fòk genyen de twa sivil ki mouri, de twa moun ki pa konn anyen nan bagay nou, epi yo oblije mouri. Tankou m ap tande Barbecue k ap pale. Barbecue di li ta renmen pou gen lapè, paske quand il s'agit de la paix, pa gon sakrifis ki de two. Si nèg yo vle fè sakrifis sa a, Mwen m toujou di nou sa se tap pi bèl kado nou tap bay popilasyon an mesye. E nan batay sa pa gen pèsòn ki inosan. Ni nèg yap voye bal sou li, ni nèg kap replike, pa gen moun ki inosan. Lè yon batay konsa, lè w gade ou wè kay ki boule, kout bal ap pati agoch adwat, moun ki gen ti bebe ki pa ka gentan kouri oblije antre anba kabann pou tann yon ti akalmi. E Ou pa janm genyen yon ti espri de jenerozite, de mansyetid ki moute nan tèt ou pou di, Mezanmi, ann bay moun yo yon chans. Mwen m pap kritike yon bò pou m kite yon lòt bò. Se de gwoup. Kapab gen yon gwoup ki gen rezon, se vre. Men, les deux groupes sont armés. Kounye a la a, poukisa nou pa itilize zam nou an à des fins de développement pour la zone, oubyen pour les zones? Paske. Lè w ap gade Bèlè, w ap gade tout zòn yo, ri Sen Maten, zòn yo prèske dezètik. Paske batay, kout bal, moun ap mouri, epi moun ap kite zòn. Sa k ka kite alò? W ap gade pou wè y ap mete dife nan kay moun yo. W ap gade pou wè moun k ap kouri, yo pa konn ki kote yo prale, y al pran refij yo petèt sou Channmas, al kouche sou yon moso siman. Genyen se yon ti dra yo gen chans kouri avèk li. Mesye m ap pale lontan. M ap pale lontan. E pa bliye, m se youn nan nèg kòmsi k pa janm sipòte yon branch. M pa janm bay yon branch rezon sou lòt. Men ban m di nou yon bagay mesye, nou pa ta ka bay pèp la yon kado? Obyen, tankou jan Babekyou te fè li, nou antre la a, nou fè je nèf, obyen nou fè yon gwo feso bay geriya la alè fak, n ap rele nou lòt non mesye. Epi jan Bob se te di l nou menm, nou legalize tèt nou, m pa konnen swa nou antre nan palè a la nou di se nou k chèf. Men ban m di nou mesye, batay maten midi swa a pou inosan ap pran bal, inosan ap mouri an, fò n pa lakonsyans non. Paske m pa ta swete pou n rive nan yon sitiyasyon pou ke se nou pral antre nan yon lojik de la kondanasyon de swa menm par swa menm, e sa l ap vini yon veritab obsesyon paske se le mal, donk nou pral retwouve nan yon sitiyasyon de lobsesyon de la kondanasyon de swa menm par swa menm, m pa vle sa rive, m pa vle l rive. M ta vle ke se byen an ki rive dabò. On peut avoir les armes e ou itilize zam nan a des fins utiles. Poukisa m pa t wè zam ki te nan men nou an, se bloke n t ap bloke lari an pou n mande pou fè pwojè de devlopman sou Bèlè, pou n fè pwojè de devlopman nan Dèlma 2, nan Dèlma 6, nan Maya, nan Dèlma 24, nan Dèlma 18, nan ri Sen Maten, nan Lasalin, kote sa yo ki fin peri, pa gen espwa pou moun yo ankò. Poukisa se pa sa mesye? Nou federe, te gen espwa nan federasyon an, men o final, ryen. Fò n fè yon bagay. Fò n fè yon bagay. Paske jounen jodi a mesye, fò m di nou, se nou sèlman m ka pale avèk. Paske m p ap pale avèk otorite yo. Afè otorite a, nou wè pa gen l nan peyi Dayiti. E a tèl pwen, nou wè sa k pase. Donk, m pral tann aske nou menm tou, nou fouye tèt nou nan lojik pou n di, bagay la pa ka ale konsa. Si se zam k ap depoze, si se presyon k ap fèt pou gen reyensèsyon nan sosyete a, pou devlopman fèt nan zòn yo, fò n antre ladan l. Men mesye, batay sa ki ap fèt depi la nwi dè tan o nivo de Belè, dan en premye tan, ou te jwenn yon batay je 9 je pèp, jodi a batay la ap kontinye. M gen enpresyon batay sa prèske gen 1 an edmi ou 2 zan. Moun yo pa ka viv. Lè w nan yon zòn ou pa ka manje, dèfwa menm yon sachè dlo ou pa ka achte, epi ou retwouve w nan yon sitiyasyon ke maten midi swa w ap tande bal, di m, èske moun yo ap ka viv mezanmi? Mesye de gras, fè sa pou pèp ayisyen an. Pa fè l pou otorite yo non, paske otorite yo pa serye. Men fè l pou pèp ayisyen an. Pèmèt ke gen yon koulwa pou ke moun yo kapab sòti al vake ak aktivite yo. Nou menm lè n ap pete bal, ebyen, n ap pete bal la pou la bòn koz. Antouka, mèsi la fami. Se toujou yon plezi pou n avèk ou sou chanèl sa a pou kapab enfòme w, analize, kòmante. E j'attends vos réactions. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone an retou epi aprè qu'est-ce qu'on dit la famille à la prochaine. Famille à la prochaine.